Wi. Ensi, lè nou wè prezidan an jwenn pou l tèmine pak endistriyèl Levi Kont, pak endistriyèl Karakòl la, nou wè se pa ti bagay piti avèk 1 an edmi. 18 mwa. 18 mwa. 18 mwa e tout travay sa yo ap tonbe nan peyi a. 18 mwa. Alòske gen 2 deseni pase, nou pa t janm jwenn yon pak endistriyèl andeyò, wi, madam Bruno. Andeyò, pou prezidan pran le bra. Epi sa k vin fè moun anpil plezi tou, se lè prezidan an di, se li Se a li k te kòmanse, se prezidan Preval epi l bay akolad avèk prezidan Preval, bagay sa atravè lemond, li fè eko. Madam, nou menm, kote n ap pale avè w la, nou son fristre, men nou p ap dekouraje. Nou son fristre, men nou p ap divòse. E se slogan sa a nou lage nan Petyonvil, MMCR, Mouvement des Militants pour le Changement Réel, ki se kò, moun ki anfas ou a la se sekretè jeneral mouvman an, wi kowòdonatè a ki rele Berard Morel. Madam, moun sa yo, misye pral di w ki tit li nan mouvman an. Mesye Lucifer. Donk, mwen se Lucifer Saint-Louis, se konseye teknik mouvman an. Nou gon travay de pwofondè n ap fè pou mouvman an ateri nan tout 10 depatman peyi a. E travay la kòmanse fèt nan Jakmèl, nan Okay, nan Kap Ayisyen, nan Jeremi, nan nò, nan tout dizyèm depatman an. Sa vle di nou gon travay an pwofondè n ap fèt pou pèmèt ke prezidan tèt kale nou an fè travay li kòmsadwa. E n ap mache pou n kapab fè travay la ansanm pou peyi a avanse ansanm. Nou mande, n ap mande tout moun travay sa n ap fè la a pou rejwenn prezidan an pou travay la kontinye fèt. Prezidan fè yon prezantasyon Okay avan yè, se yon bagay ekstraòdinè kote l gen 100 kay li pral konstwi pou les personnes les plus démunies, pou pèmèt ke yo jwenn kote pou yo abite. Epi t ap pale de yon ravin di Sid tou, ki gon travay espesyal pou yo ta fè nan ravin sa a, paske lè ravin nan desann l anvayi vil Okay kote popilasyon an difikilte. Li pale de lopital, li pale de lise e lòt bagay li gen pou li pale de yo. Li fè yon travay an pwofondè nan vil Kap Ayisyen. Donk, travay sa yo merite pou popilasyon an e tout elit entèlèktyèl e ekonomik peyi a rejwenn prezidan an pou travay la avanse. Paske peyi a pa ka avanse nan chire pit, peyi a pa ka avanse lè yonn ap travay, lòt ap kraze. Peyi a pa ka avanse lè tout ekonomi peyi a met ansanm, yo fon mache pou yo bay yon popilasyon, yon gwoup moun yo ke yo pa rive idantifye, pran dife yo met ladan l. Se detwi y ap detwi pwòp ekonomi nou, paske se nou menm ki travay ak ti resèt peyi a, avèk èd entènasyonal pou pèmèt yo rekonstwi peyi a. Lè nou brile l, se nou nou brile. Se fakilte pitit nou nou detwi, paske lè pou yo te konstwi yon lopital, yo p ap kapab. Lè pou yo te konstwi yon fakilte, yo p ap kapab. Nou menm nou vin rejwenn prezidan Tèt Kale pou chanjman prezidan ap pwomni a ateri atravè tout peyi a. Bon, m di nou mèsi bokou. Madam, m ap ba w yon dènye mo. Mwen ankouraje tout jèn yo ki pa konnen sa k rele politik Dayiti pou yo vin jwenn prezidan. Pa kite moun mennen yo. Sitou jèn yo ki pa konnen waj peyi sa a. Mwen menm e sa k fè mwen mache avèk tout plan m nan men m. Prezidan fè apèl avèk kad yo. Mwen, pandan m ap fè televizyon, m wè prezidan fè apèl avèk kad yo, madam. Nou menm, si w ouvri sa la, w ap jwenn yon pil plan ladan l. Premye plan w ap wè se Palè Nasyonal pandan ke li te kraze, epi m ap fè vizyon li, se konsa m al mete l sou tab, epi m fè Palè Nasyonal. Mwen mande, yon lè, nou konnen prezidan an gen pou l fè rankont ansanm avèk m, oubyen premye minis la gen pou l fè rankont avèk mwen, pa gen yon plan ke yo bezwen la p ap jwenn. Yo gen plan inivèsite, nou gen plan mache, nou gen plan idwolik, nou gen plan vilaj, nou gen tout kalite plan la. Egal, lè m tande madam Florence Bruno gen pou l ale nan eleksyon, mwen di bon, kite m al mache rankontre l pou m wè ou menm kisa w gen nan dyakout ou pou nou, paske nou gen yon fim ki rele Sizatèk, se sèvis denjenri e dachitekti teknik, e nou gen yon jounal se La Vérité Plus. Nou di w mèsi madam Bruno, difèt ke w te resevwa nou, e an gran jan, tèt kale, nou pral chanje sa. Ok, gen yon lòt kesyon m ap poze w. Wi, silvouplè. Paske m ap travay ak yon pakèt òganizasyon. Wi. Ok? E menm travay pa nou, se fè sòlda ayisyen toupatou, nan tout komin yo, toupatou. toupatou ann Ayiti, se fè de jèn nou yo, mwen jèn nou yo, timoun yo, sòlda, de konpatriyòt ki diy, de nasyonalis ki diy. Nou menm nan travay nou fè la deja, nou kaziman touche prè de 2 milyon Ayisyen ki an laj de vote. Kisa w kapab fè pou kontribye pou 2 milyon sa a kapab vin pase pou l touche 3 milyon? Li ta bèl pou n ta rive pi lwen. Di m ki travay ou pral fè sou teren an pou n remèt prezidan Martelly tout manm sa yo, lis manm sa yo, pou n di l men ni pouvwa a, pèp la di w go, li avè w. Èske w kapab monte pou nou 2 milyon sa nou kaziman touche a la a pou miltipliye l e nan travay ou rankontre lòt moun pou l ta pase a 3 milyon? Madam, se yon bagay ki trè senp. E non sèlman m ap ba ou yo, m ap fè w, w ap jwenn jèn sa yo ap vini avèk tout NIF yo. Jèn ki gen 18 an alò. Nou bezwen SIM yo, nou bezwen NIF yo, nou bezwen kowòdone yo, se pou yo vini manm, manm Tèt Kale. Lè nou di manm Tèt Kale, manm Tèt Kale. Èske se pa yon bèl bagay sa? Wi, manm Tèt Kale. Bèl achiv nou gen la, hein? Bèl achiv. Poutèt sa nou kapab di, prezidan nou an, prezidan pa nou an, poze. Poze. E li konn di nou poze. Wi. Jodi a nou di prezidan pa nou an, poze. Nou te di sa nan Karibe Center, li prezidan. Mwen montre l, m di prezidan m ap ba w moun sa yo k ap ba w pwoblèm nan, se yon bann ti minorite yo ye. Alòske nou menm, nou ka fè travay la ansanm avèk ou. Pa, ou mèt kwè, kwè nan nou, kwè nan Bondye. On gon lòt bagay m vle soulinye. Moun sa yo, moun sa w ap pale la, wè timoun sa yo, ou gen pou jwenn yo depase 4 milyon. Ok, se byen. Gon bagay m vle soulinye. M voye yon gwo kout chapo pou tout bidonvil yo. M voye yon gwo kout chato pou chapo pou Simon Pele. M voye yon gwo kout chapo pou Site Solèy, pou Melankou. M voye yon gwo kout chapo pou tout baz mwen yo. Se vre m se manman baz e m renmen nou baz yo. Kenbe la. Jodi a Kanaran, jodi a nou te wè kòman te gen manifestasyon toupatou. Yo vle fè nou konprann ke baz yo pa panse, yo pa moun, e pa sitwayen yo ye pandan y ap revandike. Prezidan di nou poze. Li konnen. Poze, kounye a se nou menm ki di prezidan poze. N ap travay pou nou tèt kole, tèt kale. Se sa l ye. Se sa l ye. Jodi a nou konn wè manifestasyon ap fèt nan lari a. Yo konn di nou se baz nou k ap fè manifestasyon an. Epi, depi yo sòti nan lari a, se Majino yo k ap fè manifestasyon an, se baz yo. Kounye la pa gen bagay konsa ankò. Yo di Madan Bruno nou vle sosyal, devlopman imen. Nou wè sa k pase nan peyi a kounye la? Men sa k pase. Y al pran sosyete a kote k fèb la. Yo antre la nan inivèsite. Yo tire yon etidyan. Paske w konnen sa k nan sosyete a ki kapab fè mal, ke sosyete a kapab kanpe leve, ou konprann, epi di leta a gen pwoblèm, di gouvènman an gen pwoblèm, l antre. Ki leta ki fou ka pote nan inivèsite pou tire timoun? Ki gouvènman ki fou ka pote inivèsite tire timoun? Yo bezwen mete dezòd nan peyi a, yo tire l pou yo kapab pran dezòd. Popilasyon ayisyèn, poze! Prezidan ap travay pou nou poze! Bagay sa a nou eklere ladan l, nou konnen nou p ap pran ladan l ankò, nou p ap tonbe nan pyèj. Ou konprann? Apatrid yo, apatrid yo rele wi. Sa se ènmi dè nasyon wi. Nou di yo, bagay sa a pa la pou lontan, y ap demaske nou e n ap peye tout tò ke nou fè a peyi nou an, peyi nou an gen pou li dekole. Tèt kale! Tèt kale. Gen de lè, lè w fè mal, se mal pou w rekòlte. Paske prezidan li menm li vini pou fè byen. Pa ko gon jan, ou wè se yon prezidan, e youn nan premye prezidan ki parèt, ou wè l ap parèt an souriyan, tout sa l ap fè, ou wè l ap danse, li jwe foutbòl avè w, li pa, li demontre w ke se nan pèp la l sòti. E nou mande tout jèn yo, tout ansyen yo tou, nou konnen ki renmen prezidan anpil. Mwen menm e sou le tèren m ye. Lè pou m al fè jounal sa, lè m pou ekri jounal, m toujou ap poze kesyon. Tèt kale. Yo di m se kounye a se prezidan yo tèt kale y ap tann. Gade, nou di prezidan poze. Jou va jou vyen, kaka je pa linèt. Lè nou di sòlda, nou di kisa? Lè nou di sòlda, nou di Ayiti. Lè nou di Ayiti, sa nou di? Lè nou di Ayiti, nou di sòlda. Ebyen nou tout se sòlda peyi nou, epi prezidan nou an poze. Poze. Epi.